Bonjou, bonswa. Nou wè jan m kontan? Ay, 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 mwen. Mwen santi mwen gen yon kontantman, yon jwa ki anvayi kè m e mwen vle pataje l avèk nou. Sa fè lontan nou pa wè, mes amours. Mwen te sonje nou e m konnen nou te sonje m tou. M ap remèsye tout moun ki te konn ap tcheke sou mwen, ki te konn ap mande m èske m anfòm, poukisa m pa lage videyo ankò, èske m ki bay YouTube vag. Non, m pa t bay YouTube la vag. Mwen te yon ti jan bizi, mwen te yon ti jan okipe avèk lòt bagay mwen t ap eseye fè nan vi m, ki ap bon pou mwen, ki ap bon pou pitit mwen, e m pa t tèlman gen tan pou m ap fè videyo. Paske li pran tan, lè w fè yon videyo, anvan w poste videyo a, pou w ap edite videyo a, retire sa k pa bon ladan l, kite sa ki bon, eksetera. So, m te bezwen yon break nan YouTube la. Men an pasan, m ap remèsye tout moun ki te abòne ak chanèl la. Malgre m pa t konn poste videyo, malgre m te pran yon break, m te pran yon ti repo, nou pa t janm sispann abòne ak chanèl sa. Mèsi mes amours, gwo bizou pou nou. Mwa! E ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann? Kisa w ap tann pou fè pati team Madam KPS la? Gade, peze sou ti bouton sa, klike abòne. E pa bliye peze ti bèl la pou chak lè m poste yon videyo pou nou ka jwenn notifikasyon. Ok? Ki nouvèl m pote pou nou jodi a mes amours? Hoo! M tèlman santi m kontan, m tèlman gon jwa k ap degaje nan mwen menm, m jis pa wè ki kote pou m kòmanse. Nou wè sa? M ap pale tout dan m deyò. M kontan, m santi m kontan, m santi m kontan, m santi m kontan. Ok. Nouvèl mwen gen pou nou. Ouh! Nou tout konnen nan Amerika, li enpòtan anpil, anpil, anpil. Lè w gen yon kote pou w repoze tèt ou, pou w dòmi anpè ak pitit ou, fanmi w, whatever, a moun ou abite. Ok? Lè m di pou w gen yon kote ki vle di ou pa nan lwaye. M ap sonje m te fè yon videyo 2 zan de sla, kote ke m t ap di m te nan yon kay, m te lwe yon kay nan men yon Ayisyen, anfème yon kay nan men yon Ayisyen, li t ap ban m pwoblèm, e videyo sa li still sou social media, ok, m pa konn si ou te wè l deja, m t ap esplike kote ke yon mèt kay t ap strese m, ban m maji, mennen m nan kot, foure m nan sistèm nan pou granmesi. Foure m nan sistèm nan pou granmesi pou m te ka kite kay li a. Ok? Poukisa? Èske m t ap mal peye mèt kay sa? Non, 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 non. Ce n'est pas le cas. Wi, ce n'est pas le cas, ok? M pa t dwe li on peni. Men, pou rezon pèsonèl li, m pa bezwen ap repete paske m te fè videyo sa deja. M te esplike pou ki rezon l te vin arive mande m pou m kite kay li a apre 9 an mwen te fè nan kay la. Èske nou konprann? Apre m fin kite kay sa, m te vin jwenn yon dezyèm kay. Ok? Dezyèm kay sa, m te gen yon lis 2 zan. Lè pou m renouvle lis lan, mèt kay la di m l ap vann kay la. Li mande m, li ofri m pou m achte kay la. Men, m pa t aksepte paske li mande m 1 milyon, 1 milyon dola pou kay la. M pa t rete kwè ke kay la vo 1 milyon dola. Wi, s on bèl kay, nou ka konn wè l nan videyo, e kay la se yon 4 chanm a kouche, mwen gen yon basement anba, mwen gen yon parking kote ke m ka pake machin mwen, m pa benyen pake nan lari. Men, li pa vo 1 milyon dola. M konnen kay nan New York City chè anpil, men kay sa l pa t vo 1 milyon dola kote ke pou m te ka aksepte pou m rete ladan pou m te bay mèt kay la 1 milyon dola pou li, ok. Milyon dola, m santi ke m te ka jwenn yon mansion, yon pi gwo kay pase sa. Ok. So, kòm mèt kay la te mande m pou m sòti pou l ka vann kay li, m kòmanse fè tèt mwen travay. M di bon, m te nan premye kay Ayisyen, pou rezon pèsonèl li, li mete m deyò. Li mande m kay la. M vin lwe nan men yon Jamayiken, li met kay la a vann, fò m sòti ankò. M mete jenou m atè, m priye, m di Bondye, èske w ap voye m lwe nan yon lòt mèt kay ankò? W ap voye m lwe nan yon lòt twazyèm moun, apre yon dezan, apre yon senkan, apre yon dizan pou yo ap remande m kay yo ankò pou whatever rezon l ye a? Bi priyè m, se te pou Bondye te fè m achte kay pa m. Ok? Enben, priyè a monte, gras la desann. Amèn. Fè m tande w di amèn. Ba nou ti bwavo. I am, as of today, I am a house owner. Ok? Yes. Nou pa kontan pou mwen? Nou pa kontan pou mwen? Mache chèche kay, mache lwe kay. Wi mes amours, mache lwe kay, tonbe nan pwoblèm a mèt kay fini pou mwen. Jounen jodi a, Irène se yon mèt kay. Ok m pa gon kay pou m lwe moun, m pa gon kay ke m pral touche lwaye chak mwa pou li, ni chak 1 an, men mwen gon kote ki pou mwen, m ka rete ak timoun mwen yo anpè, kote ke m pa annafè avèk moun ki pral di m fò m sòti pou tèl rezon. Ok Kounye a si m gon kontra, se pou m ta gon pwoblèm, se avèk bank mwen gen kontra. Se bank lan ki ka di m, gade tèl jan fè tèl jan, tèl jan fè tèl manyè. Ok? Whew! M santi m kontan, m santi m kontan e mwen di Bondye mèsi. Ban m ba nou yon ti konsèy. Nan lavi sa a, piga w tiye tèt ou. Piga w tiye tèt ou pou anyen, nou tout gen yon jou sou tè sa. Jodi a gen dwa pou mwen, demen gen dwa pou ou, ok? E sa k ta di sa jodi a pou mwen? M merite l, m merite l paske m se yon moun ki pase anpil, anpil, anpil. M pa vle ale an detay, m pa vle gen twòp emosyon dèyè kamera. Men m se yon moun ki pase. Gen moun ki p ap konprann, ok, ki kote w sòti pou w rive kote w rive a. Ki mizè w pase, ki kalamite ou andire pou w rive. Petèt lè w ap poste ti afè w, y a rele w teresant, y a rele w pa t espere, men who cares? Se menm jan kretyen E kretyen, sa nou ka di relijyon pwotestan, lè Bondye fè yon bagay pou yo, y al temwaye. Y al temwaye, yo antre nan yon legliz, monte yon chè, pran yon mikwo, yo temwaye, ok. Mwen menm m se yon moun ki gen anpil, anpil temwayaj pou m ta bay. E mwen swete temwayaj mwen ka ankouraje yon moun ki dekouraje avèk lavi a. Piga w janm dekouraje ak lavi. Ok. Paske ou wè jodi, ou pa konn demen. Se de bagay. Gen lafwa, epi travay di pou sa w bezwen. Kote w vle rive a, w ap rive. Kwè nan tèt ou. Ok? Kwè nan tèt ou, epi pa dekouraje. On lòt bagay tou, pasyans. Ok? Pwosès la pran tan. E gen anpil ti bagay fò w travay sou yo. Pa egzanp, kredi w pa pa sis pa rete, m ta pral di pa sispann, pa rete ap gaspiye kredi w, aplike pou kredi kat san bezwen. Ou ka gen yon 2, 3 kredi kat, se tou. Ou pa bezwen 5, 6, 7 kredi kat pou w ap achte bagay chè, pou w ap peye an reta, pou kredi w ap gate. Nan Amerika, kredi pi enpòtan ke si ou te gen lajan cash nan men w. Ok? Ou gen dwa gen lajan cash la, w ap eseye fè yon pwosès pou achte yon kay, ni pou anfème tou. Se kredi a y ap mande w konbyen kredi score w ye, etc. Nou konn sa m ap di a nou menm k ap viv pa bò isi. So li enpòtan pou nou jere kredi nou. Yon lòt bagay ou bezwen travay kote ke w ap rantre yon salè, ok? E m gen dwa di si w ap fè yon minimòm pou ane a, si w gon moun, Si w gon patnè ki ka ede w co-sign, ki vle di ou siyen epi w gon lòt moun ki ka ede w siyen papye, li bon. Men si tankou ou gon maksimòm lajan w ap fè, ou ka fè tout afè w pou kont ou, li ankò mye, paske pa tout moun k ap mete non yo nan bagay sa yo pou ou. Ok? Si ke w ka jere sa pou kont ou, li ankò mye. Pa dekouraje nan lavi a. Jou pa w la gen pou vini. Jodi a se jou pa m nan. Ou menm ki nan yon djòb, bòs la ap fè frekansite avè w. Bòs la ap mande pou kouche w pou l ka fè w jwenn pozisyon k pi wo, pa okipe l. Lè bagay sa yo prezante devan w, ou wè bòs sa, manadjè sa, sipèvizè sa k ap anmède w la, li gen yon pi gwo bòs sou tèt li. Ripòte l. Pi gwo vann kò w, pi gwo vann devan w pou de seri de bagay. Konn dwa w. Ok? Mèt kay sa k te mete m deyò a, apre 9 an m fin fè nan kay li a, li te bezwen yon relasyon. M pa t rete nan kay ou gratis. M pa t dwe w fanm. Ou te mete m deyò a 2, a 3 timoun. Jounen jodi a, m ta swete w ap gade videyo sa. Paske mwen menm, Irène, ou te flanke deyò nan kay ou a, m gen kay pa m. Yes. Pa dekouraje mes amours. Ok. Rete fidèl ak tèt ou. Kenbe dinite w. Kenbe dinite w, gen pasyans, gen lafwa, kwè nan tèt ou. Epi, rete nan lapriyè. Pa gen yon kòd Bondye pa ka kase, pa gen yon pòt li pa ka ouvri, pa gen yon wòch li pa ka woule. Jodi a se kout pa m, demen va kout pa w. M sòti lwen. M fè anpil, anpil esperyans nan lavi m. M ap sonje, m kite kay manman m lè m te fin fè tifi m nan. Tifi m nan te gen 2 zan. Mwen te pase nan sistèm chèltè. E pa paske m pa t gen yon kote pou m te rete. M te gen chanm mwen kay paran m. On lè m leve konsa pou plezi, m pran tren m moute Manatàn, m al di Leta m pa gen kote pou m rete. Pou yo te ka ban mwen pwogram kay. Paske m te bezwen granmoun, m te bezwen gen kay pa m pou m rete a pitit mwen. M al di Leta m pa gen kote pou m rete. Lè yo mande m kote m t ap viv, ba yo adrès, m ba yo adrès manman m. M ta swete Leta p ap gade videyo sa. M di manman m, tande, yo gen pou vin fè envestigasyon. Lè yo vin la, di yo, no English, ou pa pale anglè, ou pa gen anpil pawòl a dire. Si yo di y ap ba w moun pou tradui pou ou, lè ou jwenn yon Ayisyen pou ki tradui pou ou, di Ayisyen ou pa vle m rete lakay ou ankò. Ok? M fè bouch ti madanm nan, e manman m se yon moun ki entèlijan, l ap kore pitit li jiska lafen. Ok? Vrèman vre, lè yo vini, manman m di, pa gen kote pou fi a rete la. Se pou jèn fi a chèche kote l, m pa gen kote lakay mwen. Good job. Bon travay manman. So, m fè papye m, m fè pwosès, e yo foure m nan sistèm nan, yo mete m nan chèltè. Men pandan w nan chèltè a, yo ba w yon social worker. Jounen jodi a, kisa m ye? Ah, I'm a social worker, guys. Yo ban m yon social worker pou ki fè paperwork ou, e pandan w nan chèltè a, pou ki ap ede w chèche kay, pou ki ap di w men ki pwogram ki disponib, men pou ki sa w kwalifye, eksetera. Yo vin ban m yon ti pwogram ki te pou 5 an. Pandan m nan pwogram 5 an sa, m vin aplike pou Section 8. Epi Section 8 vin rele m. M te apèn gen 2 zan nan pwogram 5 an, Section 8 rele m. So, m pa gentan fin fè 5 an nan pwogram nan. Pandan Section 8 rele m, m te pi bezwen pwogram Section 8 la, m ploup, m ale. M transfere nan Section 8. Pwogram 5 an, mwen te gen yon apatman ki te 2 chanm a kouche. Alepòk, m te gen ti fi m nan sèlman, yo te ban m 2 chanm a kouche. Apatman sa te nan East 38 Church and Snyder. Ok? Ou menm ki te konn vin lakay mwen ki pa t janm konn biznis mwen, yeah. E t on pwogram 5 an ki t ap peye kay sa pou mwen. Men ou gon pousantaj w ap peye. Paske si ke w ap travay, ou gon pousantaj w ap peye nan kòb kay la. Ok? Se konsa li travay. Lè Section 8 vin rele m, m vin gen ti gason m nan alò. Yo di m pa ka mete tifi a ti gason nan menm chanm, yo di kounye a y ap voye m nan yon, pou m chèche yon kay, e pa y ap voye m, e ou k chèche kay ou. Yo di m chèche yon kay ki 3 chanm. M fè papye m, yo process tout papye m, Apre tout pwosesis fini, mwen chèche yon kay ki gen 3, ki te 3 chanm. Se lè sa a m vin move nan East 83 e Glenwood e Flatland, se mèt kay sa a m fè 9 an la ki te vin mete m deyò a. So m rantre nan kay sa a avèk pwogram Section 8 la. Section 8 la se yon bon pwogram li ye. Ou peye 30 pousan nan enkòm ou. Ok? E, non, sa depan, eskize m, sa depan de enkòm ou, ou peye 30 pousan nan rent la. Lè m fenk rantre nan kay la, kay lan te 1800 dola, e valè kòb m t ap fè a, m te konn ap peye mèt kay la 797 dola, prèske 800 dola, nan 1800. Ki vle di leta bay 1000, mwen menm m bay 800. Èske nou konprann? So, m fè 9 an ak Section 8 la. Section 8 la se yon pwogram ou ka vwayaje avè l, ou ka kite New York la la w al nan yon lòt eta, eksetera. Men m pa t gentan fè tout sa, lè mèt kay la vin mande m kay la, lè m t ap eseye al yon lòt kote a pwogram nan, anpil mèt kay pa t vle asepte pwogram nan, paske gen moun ki maltrete pwogram nan. Yo maltrete kay mèt kay la, yo pa renmen peye pòsyon pa yo a, so gen anpil mèt kay ki te vin pa vle asepte pwogram nan. So, nan pase mizè pou m jwenn on mèt kay pou ki te asepte pran Section 8 la nan men m, m pa t ka jwenn. M pa t ka jwenn. M sanble ti kòb mwen, m vin tonbe nan kay sa ki te 4 chanm nan. Ok? Kay la, 4 chanm, 3000 dola. Chak premye pou m ap peye Jamayiken an 3000 dola. Se kay sa, li vin di m, l ap mete l pou vann, fò m sòti, si m p ap achte l. Èske nou konprann? Èske nou byen konprann istwa Madam K? M ta swete nou byen konprann istwa Madam KPS paske m ba nou yon ti kal nan chak pou m ka fè istwa yon ti jan kout pou nou. Paske istwa m long. M santi se yon liv pou m ta ekri, pou m ta esplike nou istwa m, sa m pase, kote m sòti. M sòti lwen pou m rive la. Jounen jodi a, si yon moun ap gade m, ou santi w gen jalouzi nan kè w pou mwen, ou vle rele m enteresant, ou vle m rele m pa t espere, m pa ba w regle anyen pou mwen. W ap pale whatever sa w gen pou di an nan bouch ou w ap di l. Ok? Li te gen dwa rantre la, li sòti la m, bon l p ap menm rantre la m menm, pou l ta sòti la m. Sa w gen pou w di an, li p ap rive sou mwen. Ok? Paske se mwen menm ki konnen ki sa m pase. Se mwen menm ki konnen kote m sòti pou m rive la. So, lè nou pa konn yon moun, nou wè yon moun sou social media ap poste, nou pa konn si se terapi moun nan ap fè pou depresyon pa tiye l, pa jije moun sa. Pa pale moun sa mal. Se kite moun sa fè sa l ap fè ki fè l plezi a. Èske nou konprann? Ok. Anyway, antouka, se istwa sa m te gen pou nou, mes amours. M konnen anpil nan nou ap kontan pou mwen. Wi, mwen gen yon kote ke m ap peye mortgage mwen. Lè m gen yon pwoblèm, m pa nan rele mèt kay ankò. E mwen ki mèt kay tèt mwen. Viv Jezi! Ok? Mwen di Bondye mèsi dabò paske se li menm ki tou pwisan. E mwen di sa m pa wè yo mèsi tou paske yo menm yo pwisan. Tande wi. Jezi tou pwisan, ginen yo pwisan. Mwen remèsi Jezi dabò e m remèsi ginen bò manman, bò papa, sa m wè, sa m pa wè, e pa sa m wè, sa m pa wè yo. Mwen remèsi yo pou chemen sa yo te ede m fè paske m pa t ap ka fè l pou kont mwen. Jounen jodi a, m santi m gon jwa. M santi m pral viv an pè. M pa pran afè a mèt kay ankò. Yo pap kab di m kite kay yo ba yo ankò. God is good. Bondye reyèl. Jodi a se kout pa m, demen va kout pa w. Ok? Pran kouraj. Pa bliye abòne e pataje videyo sa pou yon lòt moun tande l e pou yo ka abòne. Pou nou ka agrandi chanèl sa. Pou nou ka agrandi chanèl sa pi plis toujou. Ok mes amours, mèsi. E yon gwo bizou. Ciao. Pandan kowona a, anpil moun te di makèt la pral desann, makèt la pral pou piyay. Sa sa vle di? Ki vle di kay pral bon mache nan bon lang kreyòl la. Ban m di nou yon bagay, nan moman la, se yon, it's a seller's market, ok? It is not a buyer market. Ki vle di, tout avantaj yo, se mèt kay yo ki jwenn yo. E pa ou menm k ap achte kay la, nan moman la. Akoz de viris lan ki deyò k ap touye moun nan, anpil moun te panse kay pral desann, kay pral bon mache, l ap fasil pou yo jwenn kay. Non, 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 non. M pase anpil mizè. M wè anpil kay, m gade anpil kay, si m pa gon lis 100 konbyen kay m gade, konnen m pa gade kay. Franchman, m serye, ok? Kisa k gen deyò a? Achte kay la vin tankou yon lamwason. Se bid moun ap bid sou kay yo. Pa egzanp, yon mèt kay gen dwa mande 500 000 dola pou yon kay. Kay la gen dwa gen 1000 moun ki vin gade l, pa egzanp. Chak ap bay yon pri sou li. 500 000 dola sa mèt kay la mande pou kay la, tanzantan l ap monte, tanzantan l ap monte, tanzantan l ap monte. Chak lè yon moun bay yon pri k pi wo, l ap monte toujou. Si mèt kay la di 500 000, m parèt m di ok m ap bay 550. M ofri 550. On lòt parèt li ofri 600 000. Youn parèt li ofri 700 000. Youn parèt li ofri on milyon. Kiyès ou panse mèt kay la ap bay kay la? Sa k pi wo a! Anben se nan sa m te pran la. Se sa k gen deyò a. Men on sèl pwoblèm ki genyen, lè papye yo kòmanse fèt, lè pwosès kòmanse fèt, si bank lan pa appraise kay lan pou pri a, se yon pwoblèm. Se swa w pral peye mèt kay la yon lajan kach sou kote, osinon w ap pèdi kay la. Sa depan. Mwen menm, m gade 2 kay. Malerezman, pifò ladan yo, agent yo konn rele m, agent yo di, Madam Jean Marie, ou pa jwenn tèl kay, gon moun ki ofri plis kòb pase w. M te di, e jou pa m nan k poko rive. Lè jou pa m nan rive, m pa bezwen ofri plis kòb. Milyon moun p ap kab pran devan m. Jou jou pa m nan rive, lè se kay pa m nan, pri m ap bay la, se li k ap klike e m ap jwenn kay la. Enben, jounen jodi a, m te jwenn pa m nan. Esperyans pa m, malgre m t ap peye anpil kòb kote m te ye a, tout sa k deranje nan kay la yo pa t konn vle ranje yo. Frijidè gate, manje pitit mwen gaspiye, yo te arive mete m deyò. Pou ankenn rezon. Fòs mistik te fè jij la ban mwen 3 jou pou m te kite kay la. Mwen jete pifò bagay ke m te genyen, mwen mete rès yo nan storaj. Enben, jounen jodi a, se jou pa m nan. Yon jou, jou pa w la va rive tou. Ou menm k ap sibi, pa dekouraje ak lavi, jou pa w la gen pou vini. Rete fèm, pran pasyans, epi rete nan lapriyè. Mèt kay sa te di m pa gen dwa jwenn on kay nan vi m toutotan l ap viv. Eben, jounen jodi a, byen petèt li mouri. Non sèlman mwen lwe,